sa yo. Mesye Watèsta, fanatik Klass, fanatik Nu Look, fanatik tout djaz ta sipoze ripote paj Facebook misye an. Report misye. Nou ta sipoze report misye. Li gon paj ki rele Oyè Show, Jimmy Danger, 2 paj. Nou ta sipoze report yo. Nou pa ka kite on sanginè konsa nan mitan nou. Nan eta peyi an ye la. Wè nan eta peyi an ye la. Se paske nou twò toleran. Nou kite twòp bagay pase ki fè n kote n jodi an. Jodi an nou gon pakèt ti jèn ki pa ka ret Ayiti. Men lekòl ouvri tout kote lekòl pa ka ouvri lakay nou. Se paske n toleran, nou pran twòp kokorat ki di sa yo vle sou nou, epi nou tolere yo, men kote l ye. Enben se menm bagay la, misye santi l konfòtab, l ap krache sou valè peyi an. Tout valè peyi an, misye ap krache sou yo. Nou pa janm di anyen. Pitit nou demen. Pitit nou demen. Lè yo wè misye k ap pale konsa, yo, paske timoun yo akoz de telefòn, iPad, yo monte sou li. Lè yo wè pitit nou, lè yo wè misye k ap pale de atis yo, de moun ki gen valè konsa, y ap panse al kenbe zam nòmal wi. Yo p ap fè efò non. Nou pral peye konsekans lan demen wi. Nou pa gen dwa kite sa pase. Yon vagabon konsa se ba l limit li. Li fè 2 zan l ap radote, l ap fè, l ap pale, l ap pale fatra, l ap trete moun chen sal, tout bagay, tout pawòl. Fò l kanpe. Report paj misye an. Ti vagabon an. Nou pa ka sipòte bagay sa yo. Gade sa n ap pran nan peyi nou. Se sa yo k ba nou yo. Nan tolere tenten ki ba nou sa jodi an. Si n pa t ap tolere salopri, nou pa t ap la jodi an. Pitit nou pa ka al lekòl. Pwoblèm gaz. On pèp nan lari depi yon mwa l ap fè manifestasyon, l ap revandike dwa l, li pa janm jwenn anyen. Lè lekòl ap ouvri, ki chèf ki mande lekòl yo, k ap monte lekòl sou nou yo? Kiyès ki konn defann nou? Pèsòn! Ebyen fò nou kanpe deriv sa yo. Twòp deriv. Misye rive twò lwen. Twòp bagay, twòp deriv. Paske sa misye pa konnen, lè w ap pede atake moun, li konn aji sou sante l, lè w ap pede anmède moun nan. Ou anmède moun, ou anmède moun, ou anmède moun. San moun pa fè w anyen, sa k pase w la? Lòt moun w ap atake yo, kisa yo te fè w? Richie te fè w yon bagay? Mwen menm m debloke djòb ou, sa Richie te fè w? Ou konnen se yon fo pawòl li ye sa w ap di a. Arly te bloke djòb ou? Roody Roodboy te bloke djòb ou? M di wi, Roody Roodboy ou te di pitit li pa pou li an. Roody Delpé te bloke djòb ou? Bertho Bèl Plezi te bloke djòb ou? Ou atake tout moun menn. Epi w te nan biznis lan? Kòm yo pa konnen w ase, w al monte pou w denigre moun pou w ka fè popilarite w. Shabba k popilè ki sipèsta, se travay li travay wi. Poukisa w pa fè l tou? Ou wè m monte ap denigre moun, pou m ap denigre atis parèy mwen, ebyen m fou. Ou sou branch bwa, w ap siye branch bwa pou tonbe ansanm avè l. Epi w monte, ouvri gòj ou sou mwen jan w vle. Se eran mwen ye? Ti kokorat. Eran mwen ye? M son sipèsta nan peyi m. Ou son ti kokorat. Kiyès ki mandyan Shabba? Pou travay m travay? Ou fou? Tèt ou pa byen? Tèt ou gèlè pa byen. M ap ba ou yo. M ap ba w, m ap ba w sa k met Shabba la. Premye bagay ki met Shabba la, nèg anlè a, talan l, epi djakout mizik, djakout number one. Aprè Djakout mizik Djakout number one, se sponsor m yo. Bakara, Cam Transfert, Lwil Valvoline, Tayè Zone, m ap ba w tout. E Don Poyo, e ki sponsor m te gen ankò a? M pa sonje non. Se yo wi k mete m kote m ye an. Ou janm wè youn siyen avè w, kiyès ou ye? Kiyès ou ye pou yo siyen avè w? Kokorat. Kiyès ou ye? Pa ranse a moun ki travay tande, Watèsta. Respekte moun ki travay. Wi m son pitit malerèz. M son pitit malere. Men m pa t al fè betiz pou m kote m ye an. M travay pou m met tèt mwen la. Afè bagay w ap monte, w ap fè live. E ou sèlman ki ka fè live. Bon m sipèsta pase w, m atis pase w, kokorat. On kokorat ou ye, m son atis. E sèl ou ki ka fè live? Ou gen moun dèyè w? Gade yon koze. Kote w pase pou fè live la m ka fè l tou. M ka fè tande m tou w ap betiz avè m depi 2 zan epi pa janm di w anyen. Ti frekan, ti soumoun. Lakay ou santi mayas. Lè w antre lakay mwen, w ap ka bwè dlo, w ap ka manje. Paske kay mwen pwòp. Yo di w montre chanm sèz la. Montre chanm sèz la. Omwen montre kwizin nan kote w manje an. Montre twalèt la. Ti blofè. Vin blofe moun sou, o m gen chanm 16, mete 2 gwo zanno, 2 klòch nan zòrèy ou fè kaka, kakakakaka, kakakaka, ayayay, ayayay. Sa fini! Bon m ap fini avè l mwen menm. M ba w, m te ba w 2 zan. M pral montre w pouvwa Shabba. M mande tout moun, report paj sa. Oyè Show. Oyè Show, Jimmy Danger. Paske misye son, misye son nèg ki danje pou sosyete an. Misye danje pou pitit nou k ap leve. On nèg k ap denigre moun, k ap denigre valè anndan peyi w, on nèg konsa nou pa gen dwa swiv li. Vagabon konsa. Mwen menm m pa pale pou tèt mwen. Ou wè m di w, gen de nèg m tèlman respekte nan biznis lan. Richie, pou travay Richie fè, Gazman Couleur, pou travay nèg sa yo fè nan biznis, pou on ti kokorat sòti kote l sòti pou vin denigre nèg yo. Yo pa janm di w anyen. Nèg sa yo pa gen tanperaman m. Malgre yo k ap di m kenbe, kenbe pa reponn. Mwen m pa kapab ankò. M pa gen tanperaman sa pou m ap kenbe pou vagabon, djòl bòkyè, ti kokorat. On fucking kokorat ou ye, w a sou anyen, bay moun blòf. Ou gen dwa leve jodi a si Facebook fèmen tout afè w la w p ap ka manje. Frekan. Mwen m travay pou m kote m ye an. Pa pèmèt ou ap monte w ap vin di yo m mandyan, yo sesi yo sela, kiyès sa? Apa w pran jouman paw met sou do m? Tout moun wè se ou ki sanble mandyan. Yo ta mete m yon kote avèk watèsta, y ap, yo di kiyès ki sanble mandyan la? E ou y ap pran kòm mandyan wi. Pèp la konnen tout moun ki travay. Ki blòf w ap vin bay pèp la la? E pandan 2 zan yo konnen w la, nan pale moun mal, nan blofe moun, nan bay blòf wi. Bay moun manti. Ap pase misye la. Yo pa janm okipe w, ou panse kòmsi yo pè w? Depi w bezwen, kòmsi chak tan misye di yon bagay yo pa reponn li, depi yo atake l, li kouri al di yon bagay kòmsi pou fè w mal, pou fè w pè. Ou detripe fanmi moun, detripe, detripe, detripe tout moun, jan w vle, ou twò alèz monchè. Oh oh. Nan tout peyi gen sa wi, gen, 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 gen djok, gen emisyon djok yo fè sou atis yo. Ou konprann blag, se blag ou t ap fè sou mwen, blag ou t ap fè sou Richie, ki pwoblèm m gen? Mwen w ap denigre nou. On pakèt moun ki travay di k met tèt yo kote nan peyi Dayiti, jan peyi sa difisil. Lè on moun rive nan peyi sa, se sin de lakwa pou fè chak jou, met ajenou pou fè sin de lakwa chak jou, pou di Bondye nan syèl lan mèsi. Pou sa m wè jèn, jèn nou yo ap pran la nan moman an. On pakèt podyab, yo kite peyi a pou ensekirite, se pa anyen y al fè Sendomeng podyab. Yo pakèt bil y ap peye, e bil y ap peye sèlman yo pa jwenn travay lòt bò a, men akoz yo pa ka tande son bal, yo pè kidnaping, yo kite peyi an. Y al yon lòt kote pou yo ka anpè podyab, y ap peye yon lòt kòb, pandansetan yo kite kay yo Ayiti. Se nan tolerans wi sa rive. Twòp tolerans, nou tolere twòp deriv, fòk yo kanpe. Kòman sa l report paj motherfucker a? Ou twò alèz. Sa l ye la? Oh, oh, depi w rive èpòt, yo fè foto avè w. Men djòk parèy ou k vin fè foto avè w, poukisa w fè foto avè w la? Yo fè foto avè w pou moun w ap pale mal, kisa w fè? Sa w fè? Sa w fè? W ap pale yon moun ki travay, ki fè yon pakèt bagay nan yon biznis, nan yon HMI. Ou genlè panse konsa moun popilè a. Ou popilè pou 2 jou, rezo sosyo e konsa l ye wi. Kot atis rezo sosyo yo? Se yon atis rezo sosyo w ye. Ou la pou 2 jou. Aprè sa, yo pa tande w ankò. Mwen menm y ap toujou tande Shabba wi. M gen èv mwen m kite, menm lè m mouri. Y ap tande albòm solo m yo m fè yo. Y ap tande 100 konbyen featuring mwen fè avèk djaz, avèk atis solo yo. Y ap tande tout sa m te fè nan djakout. Pa vin betize w avè m, ti frekan, ti kokorat. On ti kokorat ou yo pa sou anyen. Bay m kwè w gen 5000 dola sou kanè w, ti kaka. Ti chyen. Vin ba moun blòf. Ba moun blòf sèlman. Ranse, bay blòf. Ou gen chanm 16, ou gen chanm 16 depi 2 zan ou pa fucking montre chanm 16 la. Montre chanm 16 lan. Ou gen chanm 16? Montre l. Epi di m montre pa m, m ap montre w. Ti blofè. Al chita nan machin moun, e ou m fèk achte machin sa. Ti blofè. Nou pa bezwen blofè sa yo. Se nèg sa yo k al vòlè, ki ka, ki ka, ki ka, ki ka, ki ka fè tout zak. Oh, yo nik ba w ti, yo just di w reponn yon challenge, epi w gentan ap vin di w ap tire. Eben vin tire non. Vin tire nou non. Vin tire nou. Oh oh. Ou pa t konn si l dous. Ou la w ap frape sou moun, w ap frape sou moun, kò yo frape w dedouble. Ou toujou wè moun ki gen talan. Ou toujou konn moun ki pa bon. Ou toujou konn mizik moun ki bon, mizik moun ki pa bon. Ou fon kaka mizik, yo fout di w kaka mizik ou an pa bon. Poukisa w pa t vin mande m ede w? Salòp. m t ap ede w, ou t ap pase pi byen. Men ou tèlman soumoun, ou tèlman frekan, w ap pran pòz ou, denigre tout atis, ou se atis serye pral ede w. Djòl bòkyè. E sèl ou k konn fè live? Rezo sosyo an pou ou l ye sèlman? Mwen kòmante, oh, nou pa ka fè 100 moun, nou pa ka fè si. E 100 moun ou wè k ap gade la? Bon si m te anonse l, m just rete m di m pral pale avè w wi. Si m te anonse l menm jan w konn fè a, m t ap gentan, m t ap sou konbyen mil moun la wi. Oh oh, sa l ye la? Bay moun blòf, bay moun blòf. Bay moun blòf. Al report paj Jimmy an. Jimmy Danger oubyen Oyè Show, tou lè 2. M pral montre w pouvwa m. Ti vagabon. E mwen ki gen fanatik nan peyi an. Ou pa anyen, ou pa fè anyen pou gen fanatik. E mwen ki gen fanatik, e mwen ki fè mizik, se mwen ki plenyen mizè pèp la, se mwen ki fè mizik. Se Richie ki fè mizik, se Arly Larivière ki fè mizik. Tout fanatik atis sa yo misye pale mal, Roody Roodboy, misye detripe, fanatik Tony Mix, misye detripe pitit li. Nou tout al report paj misye an. Kounya! Vagabon an. Ou twò alèz monchè. Ou fè 2 zan menn. Ou fè 2 zan w ap radote, w ap radote, w ap radote. Chak jou w lage yon dosye.